Ann tounen. Fòk medya yo dakò, kote peyi a ye la, yo pou bokou ladann. Lan mare sosis yo avèk gouvènman, yo mennen peyi a la. M pa gen pou m zanmi okenn, m ka gen yon zanmi pèsonèl, men m pa gen pou m zanmi okenn gouvènman. E defèt, nan tout gouvènman k pase m gen zanmi. M pa pral di gouvènman Garry Conille k pase la m pa gen zanmi ladann, m pa gen zanmi ladann nan. On nèg eklere tankou m ki m pa gen zanmi an. M gen zanmi. Men kounye a m pa zanmi gouvènman. Ant zanmi pèsonèl e zanmi gouvènman, m pa zanmi gouvènman mwen menm. Sa di yon gouvènman pa ka enpeche m pale. Sa yo m klè sou yon gouvènman pa ka enpeche m pale mwen menm nan emisyon m ap fè le maten la. Kounye la, m gen anpil bagay pou nou maten an. Yes. Wi fò pote l mwen m gache batri a. Garry Conille son eleman depi lè l vin la kòm yon entèlijan se youn nan bagay li fè. Li kapte laprès. Li vle zanmi laprès pou l mete laprès lan pòch li pou li menm pou l ka fè wout ke l bezwen an. Konn a tout gwo emisyon a grand ekout yo. Li chèche gen kontwòl yo. E de fèt, li gen kontwòl pi fò. Se sa nou vle, se youn nan ra emisyon a grande écoute Garry Conille pa gen kontwòl li. M pa pale an kachèt, m pa janm pale nan ti mamit, ni m pa pale an kachèt. Se youn nan ra emisyon a grande écoute Garry Conille pa gen kontwòl li. E se pa tante l pa tante. M ap repete l pi fò pou nou, se sa nou vle, se youn nan ra emisyon a grande écoute, Garry Conille pa gen kontwòl li. E se pa vle, e se pa vle l pa vle. E mèt emisyon an k difisil. Suivez mon regard nan mòd Jovenel. Mèt emisyon an ki difisil. Konprann? Paske Conille pa vle e medya yo anfas li. E l ap fè yon jan pou l, pou l, menm jan e nèg la te ami de la police, li menm l ap fè yon jan pou l ami de la presse. E yon medya ki bezwen al kouvri evenman, chache kòb ou met nan bounda w, voye jounalis ou al kouvri. Met kòb biyè davyon, met kòb otèl ou. Si se yon medya endepandan ou ye, chache kòb ou met nan bounda w, voye jounalis ou al kouvri evenman. Men afè bagay, nou, e, afè nèg ap di, se yon bagay tout moun te konnen, manti. Manti. Bagay la te mache, se rete yo t ap rete, yo wè nou lòt bò. Manti l ye. Manti. Kòm etan done ap toujou gen moun k ap met bagay deyò, bagay soti deyò. Men ki sa k pase? Se yon bagay an kachèt wi li te ye. Li t ap vin, li t ap, moun t ap vin wè l lè nou pa la nou pati. Men se yon bagay an kachèt li te ye. Epi dezyèmman, poukisa Garry Conille te bezwen pran 6 jounalis pou l pati pou l al fè kisa? M ap vin, dezyèm pati emisyon an, m ap vin ak tout bagay sa yo wi. Sa se premye pati a m ap bay, m ap fè ti mizopwen sa. Kounye a mwen menm, lè m konn moun, lè m konn yon moun nan kraze bouyon avèk pouvwa a, èske m ka pran w oserye? Se sa k enpòtan pou popilasyon an wi. Si w nan kraze bouyon avèk pouvwa a, èske m ka pran w oserye? Pou m chita m ap tande w. Pandan se tan m konnen ke gen kote w pa prale. Epi dezyèmman, biwo Garry Conille pa lan, pa lan, pa lan, pa lan primati. Biwo Garry Conille se anba l ye. E lan ministè defans. Se lan ministè defans biwo Garry Conille ye. Se yon nèg w ap veye yon jounalis. Se lan primati a la w ap veye l ou twonpe w. Gen nèg ki pral kot Garry Conille lan ministè defans ki met chapo, ki met kepi pou moun pa wè figi yo. Fò nou fè atansyon, m branche tout kote. M branche tout kote. Gen nèg ki pral wè Garry Conille se chapo nou mete. Pou vizaj nou pa byen parèt. Nan ministè defans. Paske se la biwo Garry Conille ye, nan ministè defans. Sou Channmas la. Kounye a lè on nèg ap fè travay ou, si w bezwen kritik anvè gouvènman sa a, fòk ou kanpe, fòk ou ba l distans. Kèlkeswa gouvènman an. Pa gouvènman sa a non, kèlkeswa gouvènman an. Fòk ou ba l distans, ou menm pou kritik. Dè ke w lan pran favè lan men nèg, nèg ap peye biyè davyon pou ou, nèg ap peye otèl pou ou, nèg ap ba w pèdiyèm e timoun ki ret avè yo ye. Dat se de mwen k di l. Ou se timoun ki ret avè yo. Paske kounye a gen bagay w ap di, y ap fout rele w lan telefòn. Gen bagay w ap di lan emisyon, y ap rele w nan telefòn pou yo mande w sa k ap pran w la a. Si w bliye, on nèg pa genyen pou asosye w. Bon, kounye a la mwen, m pa donneur de leçon. M pa ka al di moun men sa pou yo fè. Chak moun granmoun, yo fè sa yo vle. Mwen menm si m vle tounen on brasè la, m ap tounen on brasè. M ap tounen on brasè, m brasè. Ki mele m ke gran piblik la pa pran m oserye, yo pa bagay. Depi m ap fè kòb mwen. M te gentan di sa tou wi. Epi e sa m fè. Epi gade nou gade la nou wè m gen reklam primati, nou wè m gen reklam palè, nou wè m gen ministè defans, m gen ministè enteryè, m gen tout ministè yo la. Paske m o sèvis di gouvèneman epi y ap tchek avè m. Yo pa ka ban m kòb la konsa epi yo ban m piblisite. Yo plen fal mwen a piblisite leta. Epi m ap byen pase. Nan depi moun lonmen non Garry Conille m mande anraje. Pou m defann li. Èske m gen bèl piblisite m lan men mwen? Men e sa l ye wi. Pati sa yo papa. Pati sa yo mesye nou pa ka kaka pèp la ladan yo ankò non mesye. Nou pa ka kaka pèp la non. Nou pa ka minimize sa ke nou di n ap fè non. Konprann? Kon la gouvènman an gen dwa li menm li chwazi, l ap, li pral Nasyonzini, epi li pran yon jounalis endepandan. Men medya pa l la, l gen medya leta, se tèlman leta pa vo anyen, wè nèg yo pa bezwen leta tou, paske radyo nasyonal avèk tele nasyonal nan men yo deja, apre yo fè yo. Yo pa ka kritike anvè yo. Y ap chache nèg, y ap chache, y ap chache ekout nou. Y ap chache atansyon nou pou yo pa, pou gen pwoblèm pou yo pa gen. Dèke w vin la ap bay blag a nèg la, w lan amitye a nèg la, nou te lan menm otèl, n ap bay blag, kijan w pral kritike anvè l la la? Ou pa kapab non. Nou sot pase 8 jou ansanm, n ap manje sou menm tab. Nou desann nan menm otèl, se ou k peye otèl pou mwen. Ou ban m pèdiyèm. Nou bay tout fòm blag pandan 8 jou, nou ka menm al nan bouzen ansanm. Epi kon la kijan kijan m pral vin moute mikwo m nan kon la m t ap pale w mal la? Amwen ke m se yon dènye je chèch. Non, n pa kapab mesye. Y ap di w li. E de fèt gen nèg ki t ap kritike Jovenel nan emisyon yo, Palè Nasyonal rele yo pou l di yo, si yo pa, si yo pa pran fòm kò yo, y ap met bounda yo nan lari. Ha! Konprann? Konprann? Sa di, près la gon rekil pou l pran pa rapò a sa k ap pase la yo. Paske nou menm se nou k vwa, e nou menm ki vwa pèp la, e nou k zòrèy li. E sa nou di l pran. E pi fò nèg isi ki gen emisyon a grande écoute se de nèg k ap chache, k ap chache mwayen nan men gouvènman. N asosye nou a gouvènman yo o detriman de popilasyon an. Ò, jan peyi sa ye la, jan gouvènman ap konpòte yo tankou bouwo, on nèg pa gen pou asosye avè yo. Fè tcheke fil mwen, mwen, telefòn mwen prèske di chaj la. E se efò sa jisteman pou près la fè. Fò près la fè efò sa. Pou l rete yon près kritik, men ki p ap detwi moun. Fò près la fè sa. Ki lè l fè la? 54. Di l p ap bay sekirite, apre sa yo tounen sou bagay yo. Conille a la baguette. Garry Conille a la baguette avèk ti fanm yo rele. Ki jan fanm sa rele? Fò ti grimèl la. Ti grimèl mwen pi fò nèg mòn ki lan près la pache figi l. Dominique Dupuy.